Bonswa. Bonswa manmi, kòman w ye? Bonswa Ayel. Anfòm Ayel? Mèsi wi. Mèsi manmi cheri. M la wi, m la wi manmi, ou konnen le travail. Je n'ai pas beaucoup de temps devant moi pour bien voir. Non, je vois souvent Ryan, oui, il est toujours à la maison. Manmi chérie. Oui, je vais rester pour dîner, bien sûr. Tu fais quoi, lalo? Oh, j'adore lalo, mamie. J'adore le lalo. Oui. Oh, vraiment, je suis de bonne humeur. Je suis de bonne humeur, Ryan. Je suis de bonne humeur. D'accord. Vous nous laissez, madame? Oui, merci, mamie chérie. Oui, je suis là, oui. On se voit tout à l'heure. Stop. Oh. Stop. Oh. C'est quoi mon problème? Tout à l'heure, j'étais bien propre. Comment ça, tout à l'heure, j'étais bien propre là? Je te traduis ça. Ou di talè m te byen pwòp. M tradui l pou ou, tout à l'heure j'étais bien propre. Ah, tu sais, quand je suis excitée, je parle français. Ok? À quoi tu joues réellement? À quoi tu joues, Ryan? Ah, non, jodi a m sot lakay mwen byen deside. M vin poze w kèk kesyon. Cheri, pa di m pa okipe moun k ap pale non. Ryan, pa di m pa okipe moun k ap pale. Se bagay moun ap di pa enterese m, se bagay pa m vin jije ansanm avèk ou. Ryan, la première question, je te le pose. Ok, écoute-moi. Je suis de quel sexe? Pourquoi tu rigoles? Ryan, t'es qui dit, pourquoi tu rigoles? Je suis une femme, Ryan. Ou te konnen? Ou pa t konnen si m te fanm? Ou pa t konnen? Ryan, konbyen mwa m genyen depi m renmen avè w? 6 mwa. Ok. Lè w t ap renmen avè m, ou te di m cheri, je te rends heureuse. Cheri, m ap fè w this, m ap fè w that. Nan telefòn, c'était l'amour au quotidien. Tu me disais que tu allais me donner l'amour à revendre. Mais où sont ces amours-là, Ryan? Pa di m pale kreyòl, Ryan. Pa di m pale kreyòl. J'ai un problème avec le créole. Quand je suis excitée, je parle français, Ryan, tu connais ça, hein? Eskize. Ryan, èske w kòmande w fè sèks, Ryan? Le sexe. Èske se mwen ki kòmande w fè bagay, Ryan? De quoi je te parle? Tu es un homme. 6 mwa, ou pa manyen m, ou pa touche m. Hein? Ou pa mande m, ou pa di m, ou fè m, ou montre m la douceur de l'amour. Se pa sa w te di m lè w t ap koze avè m? Ou te di m ou pral montre m sa k rele lanmou. W ap montre m, w ap demontre m, w ap demonte m, w ap delala m, w ap dekonstwi m. Men mentnan la, je suis stressée. Je suis stressée, je suis très stressée. Je suis delala, déconstobrée. Delorium. Oui. Delorium, c'est quoi? Je ne sais pas. Se lang m ap bat la. M ap tande w. Se moun legliz se sa k maryaj? M pa konn sa w ap di a cheri. Se sa k rele maryaj? Je suis pas vierge non. Se sa k rele maryaj se pou de moun ki vyèj. Tu n'es pas vierge, je suis pas vierge. Epi w ap di m se sa k rele maryaj. C'est quoi l'histoire? Ryan. Lè w t ap koze avè m, ou te wè m te gen de manmèl, ou te wè m te gen dach. Ou gentan konnen se yon fanm m te ye. Wi, m ap tekilis. M ap tekilis. Se te premye maryaj, an poutèt sa w pa janm di m anyen an. Mwen menm okòmansman an, m pa di w anyen tou. Paske m pa t vle ou te wè m se yon fanm ki fasil. Men 1 mwa, 2 mwa, je connais même pas le goût de tes lèvres. Wi. Ou fè ti kote, mwa. Ti kote, mwa. C'est quoi ça? Ou se yon gason ou se yon fanm? Lè m marye ansanm avè w, epi sèks aprè le maryaj la, lè m vin dekouvri ou pa gen bann, ou pa gen andurance, sa m pral fè avè w? Kounye a si m vin dekouvri w gon ti zizi konsa, on va fwote, fwoti, fwota, fwoti, fwota. Non, ah. Le sexe après le mariage, garde-le pour toi. Non, ne me touche pas. Ne me touche pas. Ou fè m sezi, ou fè m pantan. Renmen se yon kontra li ye pou mwen menm. Si lòt ap kontan ou te di m sèks aprè maryaj m pa t ap renmen avè w. Pou m ta pèdi 6 mwa nan vi m. Oh! Men lè w te di w pral fè m delala a. Kòman w ta pral fè m delala sa a? Aprè le maryaj delala a, enben on va se marier quand? Quand on va se marier? Où est le mariage? Oh, oh, nou pa konn sa w ap di a. Ayan, déshabille-toi. Ou pap peche? Ok. Tu ne vas pas pécher. E mwen menm, mwen menm, lè m fin marye ansanm avèk ou, e m vin dekouvri ke m pa ka viv ansanm avèk ou, m dekouvri ke ou pa ka satisfè m, mwen m ap oblije peche. Oblije al chèche yon lòt nèg. Humm. Ou vle m komèt adiltè ki est dans la Bible, e mentnan tou mwa a? Anhan, Paula sa bon ti peche. Ban m yon ti goute pa anyen. Li ta bon ti peche. Mwen menm le gros péché que j'allais faire après le mariage, l'adultère, le plus gros péché du monde, hein? Non. Ahem. Si m te konnen konsa sa te ye, ou kwè m ta pral antre nan bagay sa a? Quelle question stupide, Ryan. Oui, je t'aime. Je t'aime de tout mon cœur, de tout mon être, de tout mon estomac, de tous mes tripes, de tout mon cœur. Mais c'est quoi l'histoire? C'est quoi l'histoire? Je n'arrive pas à croire. Je n'arrive pas à croire. Ah, m pap pran priye, m pap pran pawòl. Pas de goûter, pas de mariage. Tu me donnes à goûter. Si je trouve que tu es délicieux, tu es savoureux, tu es douce, je reste. Tu vas me goûter et je vais te goûter. C'est comme ça. Sinon, on va se quitter. Non, la, il y a pas d'amour dans ça. Ah! On pakèt nèg san bann, san materyèl, depi yo gentan konnen yo pa ka satisfè fanm nan, yo di w sèks aprè le maryaj pou yo ka konnen w bon moun, epi kounye a mwen m pral pèdi nan lanfè pou ou. Ah! Non chéri. Non. Oh, mommy. Tu étais là? Mommy, je vais bien, oui. Aucun problème, oui, ça va. Tu as entendu quoi? Non, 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 on parlait justement de ça. On faisait une discussion, on parlait du mariage et le sexe, tout ça. Le sexe après, avant le mariage. Oui, je sais, oui, je sais, vous êtes chrétien. Le sexe après le mariage, c'est évident. Oui, je sais, oui, mamie. Et oui, j'accepte. Oui, j'accepte ça. Oui. Non, aucun problème, moi aussi, je suis née dans une famille chrétienne. À quoi bon? La Bible ne Oui, la Bible interdit ça, oui. Non. Moi, Ryan, on n'a jamais rien fait parce qu'on trouve que c'est le plus gros péché du monde. Alors non, on ne doit pas faire cela. Oui, mamie. Non, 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 c'était pour discuter. Il y a une fille de ma classe qui me disait que le sexe est bien. Je lui ai dit non, non, le sexe, non, c'est mal. C'est après le mariage qu'on doit faire le sexe. Oui, c'était comme ça. Et je suis venue expliquer ça à Ryan. Vous êtes une pécheresse. Une grosse pécheresse. Oui, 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 oui. C'est les gens qui parlent de... Oui, les gens qui font le sexe avant le mariage, oui, ce sont des pécheresses. Oui, ils vont en enfer. Oui, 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 mamie. Ah, le dîner est servi? D'accord, mamie. Oui, on vient, oui. Oui, je comprends très bien. Oui, c'est pour cela que tu m'apprécies, oui. Je suis très compréhensive, oui. Moi, je prie continuellement, mamie. Oui, continuellement. Oui, je prie continuellement pour que Dieu me garde de ces choses, de ces filles-là. Ce sont des pourritures, mamie, oui. Oui, mamie. Oui. Oui, mamie. M ap vini, manmi. J'arrive. Ou se pa pale m te gentan vin pale m la, ou vin di m konsa o, manman w fè m konprann sa manman w fè m konprann nan. Lè bagay m ap grate m sa manman w pral fè pou mwen. Ann, w ap ban m kouto jodi a. M p ap marye ansanm avè w san m pa kouto. Sinon cheri, se fini, it's over, every time, every day, every minute, ma, fini! F I F fini, fini! Ban m goute a. Tu vas prier? W ap priye sou sa? Pito al priye sou sa, Virgie. Ou pa vle pèdi m, m pa vle pèdi w tou non. Men, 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 men la, ce n'est pas la question. Se sa pa vwayaj sa pa evidan pou mwen. Comment je vais faire ailleurs? Comment je vais faire? Je n'arrive pas à croire que je suis tombée là. Je suis tombée si bas, franchement. Je n'ai rien goûté depuis 6 mois. Je n'ai rien goûté depuis 6 mois. Du tout. Pas de douceur, pas de mélancolie. D'accord. D'accord, chérie. D'accord. Dakò. Pa pa eksite, pa eksite, pa wè. Manman mwen. Ah, mwen mwen. Wi! Gade gwosè l. Pa gen pwoblèm sa, wi. Wi. W ap ban mwen kilè? Aprè le maryaj? Aprè le maryaj?